Nan minit ke m ap pale avè w la la, popilasyon fèk akonpanye avèk lapolis pou arete yon lòt endividi kolonbyen ke yo di ki te nan asasine prezidan nou Jovenel Moïse. Yon lòt kote, minis defans kolonbyen an li pale, li konfime ke moun ke yo arete yo, ke yo di se kolonbyen yo, tout bon ke yo fè pati lame kolonbyen an. Men se moun ki nan retrèt ke li di yo ye, se pa moun ki an sèvis lame kolonbyen an. Yon lòt bò, gen yon sitwayen ki t ap pale, ki ta sanble pale ak kèk moun ki te pwòch prezidan Jovenel Moïse, ki te ba l kèk ti enfòmasyon ke l te pote pou nou. Avan, pa bliye klike sou bouton abone a epi klike sou bouton pataje a pou plis moun kapab wè videyo sa. Popilasyon an sot akonpanye lapolis e arive abouti avèk sèvis ke lapolis te ofri popilasyon ayisyen an ki se mare tout moun ki te patisipe nan asasine prezidan Jovenel Moïse la. Depi maten operasyon miskle ap mennen avèk direktè lapolis la, plizyè inite nan lapolis la mete yo a la dispozisyon pou yo jwenn tout asasen yo. Ebyen nan minit ke map pale avè nou la aswè a nan 11 è, popilasyon apèn mennen lapolis al dechouke youn ladan yo ankò, ta sanble ke sa fè 15 ou 16 ke ladan yo lapolis arete, men daprè DG lapolis la se 28 moun ki te patisipe nan asasine prezidan Jovenel Moïse la. Minis defans kolonbyen an li menm li deklare tout bon ke mesye sa yo ke yo arete a yo fè pati lame a, men li pa di si tout bon ke se mesye sa yo ki ta al asasine prezidan Jovenel Moïse. Li di nan jou k ap vini yo l ap pote bon enfòmasyon pou leta ayisyen epi pou yo kapab mennen bon ankèt sou arestasyon, sou asasina asasina prezidan Jovenel Moïse la. Ann al tande avè m mesye sa ki t ap bay on ti esplikasyon de sa ki pase de sa ki pase sou asasina a ke l pale avèk kèk moun ki pwòch Jovenel. Aquí, aquí. Daprè moun ki te anndan an, daprè sous fyab ki vin jwenn mwen, Jovenel Moïse mouri an ewo. Misye mouri sou 2 pye l, li pa mouri sou jenou l. Misye mouri an Desalin, misye mouri an ewo, misye mouri an gason vanyan, misye mouri an gason solid, misye mouri an gason kanson. Jiska dènye soupi misye, yo pa t vini pou te tiye misye. Yo te vini pou ba misye siyen pou l admèt ke l prale. Prezidan an di l pap siyen. Madanm li di l siyen. Li di l pap siyen. Etan done Martine Moïse aktyèlman la, li pa nan pozisyon pou l pale avè nou paske si je ne me trompe, m kwè aktyèlman la li an Florid, l ap pran swen nesesè. M espere yon jou, kou jodi an, li mèt se ta jou pou jou, dat pou dat, e m pa ta renmen anyen rive l e n ap mande pou entènasyonal la, Etazini pou n ba li tout swen nesesè, paske gen bagay pou pèp ayisyen konnen yo, fòk Martine Moïse li menm ap eksplike nou kòman sa te pase. M ta swete pyès moun pa al chache fè pyès tenten. Bon, dayè li nan gran peyi tou, bon, bon, n ap swiv. Yo bay prezidan an plim nan pou l ekri, pou l siyen depa li. Pou l siyen, pou l di. Yo tou met pawòl nan bouch li, yo tou fè lèt la, yo tou di sa pou l di, yo just di misye siyen la. Lè misye li lèt la, li wè ke, daprè enfòmasyon sous fyab ki vin jwenn sal nouvèl mwen, yo fè konnen ke, lè misye li, li wè ke se Se yon koudeta yo vin ba li pou l remèt demisyon l pou l ale. Misye di l p ap siyen. Premye katouch prezidan an pral pran se nan je l. Dezyèm katouch prezidan an pral pran se nan je l. Ponyèt ki pa t vle siyen an, yo kase l. Lòt ponyèt ki t ap pare kou an, yo kase l. Sela vle di prezidan an mouri 2 fwa. Yo kase ponyèt li, yo pete 2 zye l. Enfòmasyon a tout po, a tout ma, a tout grenn. Yo kase 2 ponyèt prezidan Jovenel Moïse, epi yo pete 2 je nan tèt li.